Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan nan lè ke nou pral gade videyo a. Kòm nou konnen deja, se chanèl pa nou an, chanèl YouTube nou an, Vision Dèg Haïti, paj Facebook nou, Remèd Fèy Natirèl et Plus. Jodi a nou pote anpil videyo, paske videyo sa ke m pot jodi a, anpil jèn fi ap ekri m pou mande m li, men m potko ka pote li akoz anpil lòt demann ke m te gen pou m te agreye avan. E mwen vrèman sezi, etone, m wè majorite jèn fi k ap ekri m, se pou kis, fibwòm, enfeksyon, e gon lòt pwoblèm toujou, kis, fibwòm, enfeksyon, m pa raple m lòt pwoblèm an, e règ yo pa vini, oubyen règ yo pa regilye, règ yo iregilye. Majorite jèn fi, m mèt di 80 pousan jèn fi ki ekri m se pou pwoblèm sa yo ekri m. Ebyen, oubyen tou yo pa ovile. E sa k fè, si nou al sou chanèl la, n ap jwenn remèd pou tout sa ke m sot site la sou chanèl YouTube Vision Dèg Haïti an. Ebyen, jodi a mwen pote videyo pou nou, se pou moun ki gen pwoblèm e kis nan ovè. E jis avan nou kòmanse, nou vle di mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo nou yo. Mèsi a ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou. E mèsi a ou menm ki fèk vini sou chèn nan. Nou di w byenvni. E nou ap mande w pou abòne avèk chèn YouTube la, ou menm ki poko abòne ak chèn YouTube e paj Facebook Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Si YouTube la, si w wè s'abonner ekri an wouj, konnen ou poko abòne. Klike sou li kounye a. Lè w fin klike sou li, epi bò kote la ou pral wè yon ti klòch, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Lè w fè sa, a chak fwa ke nou lage yon videyo, YouTube ap fè w konnen ke nou lage yon videyo remèd pou w kapab al gade l. E si w wè abòne ekri an nwa, ou pa menm bezwen klike sou li, se ke ou deja abòne deja. Ok? Si w al klike sou li, se dezabòne w ap dezabòne. E jan nou wè nan tit la deja, e si w ap souf, e avan m vle di nou pa avanse videyo a, tout sa w wè, tout sa m pral di la yo, tout enpòtan, pa rate anyen, menm yon segonn nan sa ke m pral di la yo, paske tout sa m pral di la yo, tout enpòtan anpil, anpil. Si w ap soufri a yon kis nan ovè, e w ap chèche yon tretman natirèl ki pou geri w e pou kapab evite fè operasyon, pou pa fè operasyon, ebyen, men plizyè tretman natirèl ou kapab pran. N ap ba w tretman sa yo antyèman natirèl. Ou kapab, gen se de tizàn, gen se bagay se kataplasm, gen se de ovil ke nou pral montre w pou kapab prepare lakay ou a baz de pwodui natirèl, jan w wè nan tit la. E remèd sa a ke m pral ba ou la yo, se remèd ki natirèl epi efikas. Yo rapid epi, wi, de manyè rapid. E l ap elimine definitivman kis la. E sèl sa w gen pou fè, jis fè nou konfyans epi ou pral fè remèd yo jan w wè mwen pral di w nan videyo a. E pou nou kòmanse, nou pral ba ou kèk sentom ke ou kapab santi lè ke ou gen kis la. E ou kapab santi yon doulè nan vant ou, pi presizeman anba ti vant ou. E ou ka santi l yon bò vant, konsa tou ou ka santi l de bò vant ou, si se tou de ovè yo ki gen kis. Si nan tou de ovè yo ou gen kis. Ou kapab santi doulè, gwo doulè lè w gen règ ou. E ou kapab santi doulè tou lè w ap fè sèks, lè w ap fè bagay, ou kapab santi doulè. Answit tou, li fè w, lè w gen kis la tou, li fè w pipi detanzantan, li fè w anvi al pipi detanzantan, detanzantan. E gen moun tou li konn ba yo pwoblèm konstipasyon. Answit, li konn gen tandans retade. règ moun nan. Nan lè pou règ la ta vini an, li konn retade l, li fè ke li pa vini nan lè sa. E lè li vini dèfwa tou, li konn vini an kantite, li vini an abondans anpil. E konsa tou, li konn vini ti tak pa ti tak. E dèfwa, li konn pa menm nan, li konn fè parèt ti tak pa ti tak, ou pa menm nan peryòd ke pou ta gen règ ou, epi li jis vini. Epi, men ki sentòm ou konn santi toujou, ou konn santi anba ti vant ou, yon ti jan lou. E ou santi yon ti jan lou. E answit, sik manstriyèl moun sa yo, li long anpil. Yo ka wè règ yo la, epi konsa tou, aprè anpil jou, yo règ la pran anpil tan, 40 jou, 50 jou avan ke li vini. E gen moun li konn ba yo kè plen, konsa tou gen moun ki konn ba yo vomisman. Gen moun tou li konn fè yo vin gwo anpil, e pa tout moun non, gen moun li konn fè yo vin gwo anpil, anpil. E le pli souvan, e kis la nan ovè a li konn asentòmatik. Ou ka vin dekouvri sa, se lè w al fè yon egzamen, yon tchekòp kay doktè, petèt yo ta gen dwa voye w pou yon lòt pwoblèm, yo voye w al fè yon ekografi abdominopelvièn pou yon lòt bagay kèlkonk, e lè sa doktè a pral vin dekouvri ke w genyen kis nan ovè yo. Ebyen, anpil moun ap poze kesyon sa, èske kis lan pap anpeche yo ansent? Medam yo poze m kesyon sa anpil, anpil, anpil. Èske kis la pap fè yo pa gen pitit? Se youn nan sousi ke anpil medam ki gen kis ap konfwonte. E nan plipa dè ka yo, li posib. San pwoblèm, li posib pou tonbe ansent. Ok? Men, li depan de ki tip de kis e ki orijin kis la. Tankòm andometriyoz ou sendwòm ovè polikistik kapab redwi an pati risk gwosès la. E nou pral vire nan yon lòt faz la, nou pral ba ou tretman yo. Anvan nou ba w tretman, nou vle di w si se yon moun ki konn fimen anpil, bwè, ki konn konsome anpil alkòl, ralanti nan fimen w, ralanti nan bagay sa, paske li t ap mye. Si posib, kanpe fimen an, li ap bon pou sante w. Pou nou kòmanse tretman, men n ap ba w plizyè tretman. Premye tretman, kisa li ye? W ap bezwen pou premye tretman, w ap fè l avèk, eskize nou, vinèg de sid. Vinèg de sid la, l ap ede w redwi epi l ap fonn kis la. Paske li se yon, li rich an potasyòm. Men kòman w ap prepare vinèg de sid la. W ap pran yon kiyè vinèg de sid, yon tas dlo tyèd. Epi lè dlo a fin tyèd, ou lage kiyè vinèg de sid la ladan l, epi ou lage anviwon 1 a 2 kiyè myèl, men asire w ke se myèl pur la, bon myèl. Myèl la ke ou jwenn, vrèman bon myèl ki pur la pou kapab fè jan de tretman sa ke ou pral fè a. Epi lè w fini, w ap bwè yon tas chak 3 jou nan semèn nan pandan entèval 1 a 2 mwa. Pandan entèval 1 a 2 mwa. Lòt remèd ke ou kapab fè toujou se a baz de bètrav. Bètrav la li menm li gen yon konpoze ladan l ki rele betasiyanin ki stimile kapasite fwa a epi li elimine toksin nan sistèm nan, li redwi gravite avèk sentom kis la. Kòman w ap kapab fè l? W ap bezwen demi tas ji bètrav. M pa konnen si kraze ou kraze bètrav la, epi ou pran demi tas ji bètrav. Epi, ou lage on kiyè lalwa ladan l. Lè w fin lage kiyè lalwa ladan l, epi w lage on kiyè myèl pur ladan l, w ap bwè yon tas chak 3 fwa nan semèn nan. Si w fè l lendi, ou fè l mèkredi, ou fè l vandredi oubyen samdi. Chak 3 fwa nan semèn nan. Pa, e pa kantite ou pral bwè a ki pral fè w geri. Gen moun ki gen tandans si w di yo pran yon fèy, y ale yo pran yon ponyen fèy kòmsi se yon beny yo pral fè pou beny. Se pa tant ou mete plis w ap geri non. Fò w mete kantite sa ke w wè m di w la. Defwa lè w vin mete plis, li konn yon ti jan danje pou sante w. Paske medikaman li menm, fèy yo an menm tan yo bay vi konsa tou l se yon pwazon tou lè w mal itilize yo. Lòt resèt ke w ap kapab prepare lakay ou toujou, se a baz de jenjanm. Nou konnen jenjanm, se yon plant anti-enflamatwa, li redwi enflamasyon an epi li soulaje doulè a. Epi jenjanm nan li ogmante chalè kò a epi li endwi manstriyasyon fanm nan. Ebyen men kòman ke ou pral prepare resèt sa a baz de jenjanm. W ap pran yon moso jenjanm, epi w ap pran 2 branch seleri, anpil moun konnen seleri, epi w ap pran, li difisil pou yon fanm pou w pa konnen seleri, ok, depi w konn fè manje. Epi w ap pran demi vè ji pòm, epi yon ti moso anana. Anana li pa bezwen anpil, yon ti moso. E kòmsi m ta di w gen yon bwat alimèt, ou koupe yon moso menm gwosè avèk bwat alimèt la. Ou pa bezwen al mete yon gwo moso anana oubyen yon anana anke. Se pa kantite ou pral mete a, gon kantite, e pa pil sa ou pral mete a, gon kantite fòk ou, yon standa fòk ou respekte. Ebyen kòman w ap fè sa? W ap kale moso jenjanm nan, epi ou pran, ou kale moso anana, ou mete l nan yon blendè, ou mete moso jenjanm nan nan blendè a, ni moso anana, epi ou lave moso seleri a, ou rache l tou ou lage nan blendè a, epi ou pran vè ji pòm nan, ji pòm nan, epi ou blende yo. Epi ou bwè l. Ou kapab bwè l 3, fè ji sa 3 fwa nan semèn nan. Y ap Tout sa w wè m di w la, y ap, si kis la gwo anpil, y ap redwi nan gwosè l jiskaske li fonn ni ba ou. E remèd sa yo tou, yo bon pou moun ki gen fibwòm. Sa m di la yo, moun ki gen fibwòm kapab bwè yo tou, oke. E jenjanm nan li menm tou, si w vle, si w bwè ti te jenjanm ou chak jou, tizàn jenjanm ou fè ti te jenjanm ou chak jou, li bon anpil anpil tou pou ede w rezoud jan de pwoblèm sa yo. Lòt resèt ke w kapab fè toujou se a baz de kamomin. Anpil jenn fanm konnen kamomin. Kamomin nan bon anpil bagay. Li bon pou moun menm pou moun règ yo pa vini, ki pa regle, san yo pa vini, depi w bwè l tou, l ap ede w. Règ moun ki iregilye yo tou, kamomin nan bon pou sa tou. Kòman w ap fè kamomin nan? W ap jis mete yon ti dlo bouyi. Epi lè l fin bouyi, ou kite l bouyi, epi lè l fin bouyi, ou pran ti fèy kamomin nan, ou mete l nan yon tas, pa anpil, e pa yon kantite, yon ti fèy kamomin, mete l nan tas, epi ou vide dlo bouyi a sou li, ou toufe l anviwon 15 minit, epi pandan 15 minit lan, epi ou lage yon kiyè myèl ladan l, epi ou bwè l. Li bon anpil. Epi, lòt resèt ke nou, e lè ou wè n fin bwè remèd sa yo tou, m pral ban nou yon resèt pou nou fè masaj pou vant lan. Kèlkeswa resèt ke n fè a, n ap itilize lwil amann oubyen lwil derisen oubyen lwil womaren, derisen avèk womaren sa nèt. Leswa avan nou dòmi, nou jis chofe yon ti lwil womaren oubyen yon derisen, fè masaj anba ti vant lan, fè masaj, si n pa ka fè masaj, fè mari nou oubyen yon frè, yon zanmi fè masaj pou nou anba ti vant lan. Masaj la, li enpòtan anpil nan ka yon tretman pou moun ki gen kis nan ovè. Masaj detanzantan, masaj la li enpòtan anpil, anpil, anpil. M gen yon dènye resèt pou m ban nou. Si nou ale nan sou paj la, mwen m pap gentan ban nou l nan video sa l ap twò long. Ale sou paj la, tape remèd pou twonp. A e pa pou twonp non, pou moun ki gen pwoblèm fibwòm. Ebyen remèd sa ou wè m bay an premye nan remèd pou fibwòm yo fè abaz de zoranj si epi wiski, myèl, lalwa. Ou konpoze yo tout, ou fè ou mete wiski, myèl, lalwa. epi ou fè zo an isi, epi ou bat yo jiska ou mete yo nan yon bokal, li vin ba w yon remèd, ebyen ou kapab bwè remèd sa, li bon tou pou kis. M pa vle fè videyo a twò long, mwen oblije m pral kanpe videyo a. Mèsi, al abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Babay, di nou nan kòmantè ki videyo ke w ta renmen nou pote pou ou.